Bonjou a tous. Lavi mwàn Shaolin yo se yon bagay ki difisil pou yo amelyore fizikman e espirityèlman. Pou yo kontinye chemen sa a, yo dwe swiv yon seri de fòmasyon ki difisil epi ki epwizan. Fòmasyon sa yo baze sou yon seri de tradisyon ki pa janm chanje depi plizyè santèn dane. Mwàn sa yo antrene 7 jou sou 7 pou yo ka vin pi fò de jou an jou. Fason nèg sa yo ap viv se pa yon bagay ki fasil pou n konprann, men nou pral eseye konprann li nan videyo sa. Mwàn Shaolin yo kòmanse antrene byen di depi lè yo gen 6 an, e yo gentan gen anpil kapasite. De ti jèn nou wè la yo ap aprann jere doulè avèk fatig pou yo ka vin gwo gèrye. San n pa pale de meditasyon ki obligatwa pou fiti mwàn yo, yo gen yon ekilib epi yon fleksibilite ki enkwayab. Kiyès moun ki ka rive pliye nan eta sa? Sa sanble yon bagay ki enposib. Pa gen moun ki ka rive siviv avèk egzèsis sa san l pa gen ankenn domaj ki rete nan kò l. Nèg sa yo rete woule nan bra konsa tankou zanno. Yo rete sispandi nan pozisyon sa a san tonbe. Sepandan, egzèsis sa a ki sanble avèk tòti la fè jis pati antrènman kung fu. Selon mèt yo a, egzèsis sa yo pèmèt yo reziste a tout difikilte. Bon, mwen konnen w te konn sa deja, men mwen m di l kanmenm. Pa janm eseye fè youn nan egzèsis ke w pral gad nan videyo sa a lakay ou. Sa ka vin trè danjre pou sante fizik ou. Mwàn yo pran anpil ane pou yo antrene, se dekwa lè yo pran yon gwo kout baton pou yo pa santi l. Pa egzanp, nan egzèsis sa, l ap frape gòj li avèk yon gwo baton. Lagòj se youn nan pati ki pi frajil nan kò yon moun. Mwàn ki gen mwens ke 10 an yo aprann pou yo inyore doulè, yo ranfòse men yo avèk pye yo. Ou ka difisil pou kwè sa, men mwàn Shaolin yo pa twouve egzèsis sa yon bagay ki konplike. Lè nèg sa yo ap fè espektak, yo montre kòman yo ka resevwa yon seri de gwo kout baton anba kou e menm plizyè. Sa k pi bèl la, youn nan mwàn sa yo ka kase baton an avèk gòj li. Pou yo ranfòse chak pati nan kò yo, mwàn yo fè yon seri de egzèsis vrèman espesyal. Men se pa sèlman yon antrènman a meditasyon. Meditasyon yo pèmèt mwàn yo fon poze nan egzèsis fizik yo, dekwa pou yo kapab antre nan lespri yo, jis pou yo kapab koute kò yo. Meditasyon yo pèmèt mwàn yo rete kalm menm nan egzèsis ki pi difisil yo. Lè yon moun gen yon kòd nan kou l, se pa yon bon siy, men pou mwàn Shaolin yo, se yon bagay ki vrèman amizan. Gòj avèk kou yon mwàn sitèlman rezistan, li ka itilize respirasyon l tankou tòti. Se yonn nan konpetans yon vrè mèt kung fu dwe aprann. Sa pèmèt mwàn nan pa respire pandan 20 minit tout pandan l pandye anlè. Pou yo rive fè bagay sa, yo dwe rasanble tout fòs yo epi konsantre tout tan yo kapab. Se sèlman kèk mwàn Shaolin ki ka fè l. Byen si, pa eseye fè bagay sa lakay ou. Lejandè mwàn Shaolin yo pèfeksyone konpetans yo plis pase plizyè ane. Yo antrene men yo, do men yo, kou yo, men yo antrene dwèt yo tou. Gen yon teknik dantrènman ki rele doigt de diamant, selon yon seri de lòt moun, doigt de fer ou ankò doigt de Bouddha. Brèf, kèlkeswa non an, sans egzèsis la pa janm chanje. Nan mitan lakou kay mwàn Shaolin yo, gen yon pyebwa yo itilize pou egzèsis sa. Premye etap la lejèman fasil. Yo apiye dwèt yo sou yon sifas di, presyon an toujou rete menm. Sa pa sanble trè difisil, men imajine konbyen pasyans avèk andirans ou dwe genyen pou egzèsis sa. Presyon an ogmante tikal pa tikal e aprè kèk ane yo otorize mwàn yo fè atak avèk grenn dwèt yo. Aprè antrènman sa, mwàn yo pa gen pwoblèm pou yo pèse yon tòl ki fè nan asye avèk grenn dwèt yo oubyen pou yo rale djip avèk grenn dwèt yo. Grenn dwèt nèg sa yo vin solid tankou fè. Tou ki gen nan pyebwa sa yo plis pase 5 santimèt, e nou kapab wè klèman kòman atak nèg sa yo danje. Yo di aprè egzèsis sa yo, mwàn yo ka itilize grenn dwèt yo pou yo blese yon moun oubyen yo kase yon grenn wòch. Enpresyonan! Anpil moun gen mal pou yo monte eskalye. Sitou depi lè gen eskalatè avèk asansè. Mwàn Shaolin yo itilize eskalye ki nan monastè an pou yo antrene. Nèg sa yo pa sèlman ap pran plezi yo nan monte desann eskalye a. E non, li t ap two fasil, ou kòmanse konprann nèg sa yo. Yo desann eskalye yo a kat pat e yo fè l vrèman vit. Yo pa kite eskalye a touche jenou yo. Yo fè l avèk de men yo, de pye yo, epi yo kenbe menm vitès la. Pa eseye al fè bagay sa, sitou si w lakay ou, ou menm sèl epi w pa gen pyès moun avè w. Mwen konnen jan Ayisyen gen tèt di, vrèman pa eseye fè l. Ann kite bann bagay sa yo pou nèg sa yo. Prèske tout moun twouve l difisil pou yo kraze yon vè avèk men yo. Li fasil pou kraze l lè w lage l atè oubyen w lage yon wòch sou li. Men isit la, bagay yo pa fèt konsa. Mwàn Shaolin yo ka fè yon seri de bagay ke moun twouve enposib. Kraze yon grenn vè avèk yon egwi. E wi, ou byen tande. Pou n konprann kòman yon ti bagay piti konsa ka travèse yon vè, nou dwe konprann lyezon chimik de materyo sa yo. Yon vè trè rezistan e li pa kraze sèlman lè w ba l yon premye kou. Donk sifas li trè difisil pou l kraze. O nivo lyezon chimik, vè yo se yon bagay ki trè rezistan. Pou jan l fèt la, yon sèl ti fisi ke l fè, li ka vin trè frajil. Se pwopriyete sa mwàn Shaolin yo itilize. Yon lòt astis se ke egiy la pa dwe pliye pandan y ap lanse l. Men, se pa fasil, men jan nou kapab konprann sa, mwàn yo pa janm chache bagay ki fasil. Li lanse egiy la avèk yon rapidite etonan, tout pandan l ap bat pou egiy la pa pliye. Dè ke egiy la frape nan vè a, li kreye yon gwo fisi, e tout presyon an gaye nan vè a, epi l fini pa kraze. La egiy la pase nan vit la pou l al fè balon an eksploze lòt kote a. Shaolin lan se yon ar masyal, e lèzar masyo se yon kapasite pou bay gwo kou avèk men w. Pla men yo avèk do men yo. Teknik sa rele la paume de fer. Li soti nan 72 Arts du Temple Shaolin. Teknik sa te kreye pou pèmèt mwàn yo bay yon seri de gwo kou avèk men yo san yo pa blese. Teknik sa yo rele la paume de fer pèmèt yo ranfòse men yo pandan y ap antrene tandon ak ligaman nan epòl yo jis rive nan grenn dwèt yo. Mwàn yo ap frape yon seri de bagay di ki mare an twal oubyen an kuiv. Le pli souvan yo itilize yon bann ti wòch. Se yon egzèsis ki gen anpil danje ladan sitou si yo fè l nan yon tan ki long. Sansibilite a ka diminye an rezon de lyezon nèvez, se pou sa gen anpil mèt ki pa pratike la paume de fer pou anpil tan. Anpil nan egzèsis Shaolin yo spektakilè e amizan. Youn nan yo rele chemise de fer. Gen anpil videyo sou entènèt ki montre kote mwàn yo alonje sou yon seri de pik, tankou sa pa deranje yo. Mwàn yo fè bagay sa avèk anpil difikilte. Gen nan yo ki di antrènman sa fèt nan yon tou ki ireyalis, sa vle di ki pa reyèl. Mwàn yo kouche sou yon seri de kabann byen di ki koud an twal. Yo fè yon gwo ba orizontal anba l epi yo fè yon gwo tou epi kouche sou li pandan 3 zè. Mwàn nan konn kenbe ba avèk men l epi l tonbe sou vant nan tou a. E mwàn yo konn kòmanse frape l avèk baton e menm avèk mato. Gen anpil moun ki doute de konpetans patikilyè sa yo. Petèt ke tout bagay sa yo se yon ti tou paspas, ke kenenpòt moun ka fè l depi l pran tan pou l prepare l. Pa egzanp, sekrè a ka nan pik la menm. Petèt ke kouto sa yo pa vrèman pwenti e file menm jan ak vrè yo, e ke yo kreye yo sèlman pou yo antrene. Gen anpil moun ki panse ke mwàn Shaolin yo tout ane yo fè ap antrene, se pou yo ka fè yon seri de bagay ke moun pa ta panse. E ou menm, kisa w panse? Nou panse ke mwàn Shaolin yo se fò yo fò oubyen se fake? M ta byen renmen konnen sa nou panse. Konpetans sa ki rele pilier du moine pèmèt yo antrene pye yo epi pou yo gen kontwòl tout kò yo. Mwàn yo pran pozisyon konba ki rele Kibadachi. Yo rele l tou pozisyon du cheval lè yo vole monte sou 2 pilye bra. Sa deja gintan parèt konplike men nan plizyè ka yo konn kenbe 2 bokit dlo nan men yo, yonn nan chak men. Yon lòt teknik nan pilier du moine nan pèmèt yo pran 3 bokit mete yonn sou chak epòl yo epi yonn sou tèt yo. Yo konn itilize lòt bagay nan plas bokit dlo yo. Egzèsis sa fèt pandan prèske 2 zèdtan e kò a dwe rete estab, sinon bagay yo ka sot tonbe. Men kisa k pase aprè tout bagay sa yo? Aprè plizyè ane yo fè ap antrene epi yo gen tout konpetans posib yo, tankou tout bagay w ap aprann, yo dwe swiv yon egzamen final pou yo ka resevwa yon tit de Maître Shaolin. Si elèv la echwe, li ka reseye aprè 3 zan. Chak mwàn yo chwazi pwòp stil yo. Pa egzanp, la technique du singe. Li dwe gen yon konsantrasyon sur la force et yon incroyable sens de l'équilibre ke tout moun pa ka rive fè. Men egzamen an pa rete sèlman sou kung fu. Paske konesans boudism, relijyon, obligatwa pou mwàn yo, yo mete l an eprèv tou. Pafwa gen kesyon relijyon ki konn pi konplike ke egzèsis yo. Aprè w fin reyisi tès sa yo, ou gen dwa pou yo rele w Moine guerrier du Shaolin. Videyo sa se te anfen. Anfen, di m sa nou panse nan kòmantè. E mèsi paske w te rive nan fen videyo sa.